Bonjou, bonswa tout moun, depan de lè w ap gade mwen. Ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa, non pa m se Katy e non chanèl la se Katy Forever. M ap di mèsi a tout nouvo abòne mwen yo. Mèsi dèske w chwazi abòne ansanm avèk chanèl sa. Ke Bondye kapab beni w. M ap mande w kapab pataje videyo sa yo pou mwen ansanm avèk fanmi w, zanmi w, kapab ede chanèl sa grandi. E mèsi ak tout abòne mwen ki te deja la, ki kontinye ap fè gran travay sa pou mwen, pataje videyo, ok. Maten an la mwen leve, mwen pral fè yon ti te pou mwen bwè, ok. Mwen jis ap prezante li pou nou, pou nou kapab wè paske li vrèman bon, ok. Te sa, li vrèman bon lè ou santi kò w pa bon, ou gripe, oubyen ou fatige, ou sot travay. Li vrèman bon, l ap ede w kapab relache, si toutfwa tou ou gen pwoblèm respirasyon, l ap ede w, li vrèman bon, vrèman bon, ok. Nou gen fèy sa la, fèy te sa la ki se fenouil, ok, men li. Epi la nou gen ti bonm, tout moun konnen ti bonm. Nou gen fèy sitwonèl. Ok, mwen deja lave yo. Yo lave, mwen pral jis pran yo, mwen mete yo bouyi, dakò? La mwen te deja gen dlo a, te mete li bouyi. Mwen te jis ajoute fèy yo, ok? Vrèman bon, nou konnen ti bonm deja kòman li bon pou gaz, epi anpil bagay, enfeksyon ke nou menm Ayisyen nou itilize anpil, ok? Nou gen fèy sa ankò ki se fenouil, li vrèman bon pou gaz tou. Li bon anpil anpil. Nou kapab bay timoun li, fè timoun dòmi. Si timoun nan gen gaz, li pa ka dòmi, ou ba timoun nan li, l ap ede l dòmi, l ap retire gaz la pou timoun nan, ti doulè, ok? Li bon pou tout moun. La, l ap bouyi. Mwen konnen nou tris anpil, mwen menm tou mwen tris. Vrèman tris, vrèman tris, sa fè m mal anpil. Paske chak ane ou tande yon nouvèl. Chak ane, ane pase se te prezidan. Ou leve, on ek leve konsa, ou tande prezidan mouri, epi lòt jou la, se te atis la. Atis ki renmen peyi l la anpil lan, ki annik leve l al chante, epi imajine w li pa tounen ankò. Bagay sa yo vrèman, vrèman pa pote nou byen. Tout moun ki ka itil peyi nou. Manifestasyon, bon, pa monte anba, pa desann. Timoun pa ka al lekòl. Bagay sa yo vrèman, vrèman tris. Nou pa konnen kilè n ap gen yon peyi. Nou pa konnen, nou pa konnen ditou. Epi tout zak malonèt nan peyi nou. Epi tout sou jounal, moun ap gade tout. Etranje ap gade, mezanmi. Latè ap bouyi, mezanmi. Fò nou pale tou, en. Fò nou fè ti pale. Te ap bouyi la. Vrèman bon, mezanmi. Ou kapab mete ti, ajoute ti jiwòf ladan li. Ok. M ap ajoute kèk grenn klou jiwòf ladan li. Li bon anpil. L ap ede w, ede w. Ok, ou menm ki santi w gen bil, taye sou lestomak ou. Li vrèman bon, kapab ede w. A l ap bouyi. L ap bouyi. Li prèske bon la. Si ou vle, ou kapab bwè l ansanm avèk sik oubyen avèk sèl. Mwen menm, mwen prefere bwè l ansanm avèk yon ti sèl pito. Konnen nou menm Ayisyen, koutim nan kòman nou ye. Depi nou leve, fò n jwenn yon ti te sèl, granmoun toujou fè pou nou. Te pou gaz, en. Aprè sa, pou w kab manje yon bagay dous. M prefere l ansanm avèk sèl. Men li vrèman bon ansanm avèk sik la tou. Ok. Ok, mes amours, la li deja bon. Li deja bon la. Jis kite gwo chalè a soti ladan li. Mwen pral bwè l, dakò? Mwen pral bwè l paske vrèman bon, vrèman bon. Sitou le maten li bon, lè leve, ou kapab pran yon ti te sèl. Ok, te pou gaz, pou vant ou pa boure. Dèfwa, ou wè moun nan, men bout vant li, manti, e gaz pi fò. Lè w gen anpil gaz konsa nan vant ou, nenpòt sa w manje, li fè vant ou pim, li fè vant ou gwo, epi w gon mal alèz, ou pa alèz vrèman paske vant ou rèd. Men lè w bwè ti te a, ou mete anpe gaz deyò, li relache w, en. Nenpòt sa w manje, vant ou p ap soti biw, p ap gwo, en. Sitou nou menm fi, nou pa renmen lè nou abiye pou nou wè men bout vant nou, nou santi nou pa alèz. Ok, la gwo chalè a deja soti nan te an. Mwen pral vide li pou m kapab bwè. Ok. M ap mete yon ti kras disèl, dakò? Nou menm Ayisyen, lè n ap bwè te, nou bwè anpil te, e pa blan an ap pran ti bagay tas tou piti, bagay ti bebe. Nou menm nou bwè anpil te, nou bwè anpil kafe lè n ap bwè kafe. Pou moun ki bwè kafe. E gwo gode kafe nou menm nou bwè. Ok, mes amours, men te a, li gentan bon. Ok, li gen yon ti koulè vè. Ok, men li vrèman bon. Dakò, mèsi. N ap wè ankò.